Genyen yon sous tou plen ak san, se san de Jezi Kri. Pechè yo ki benyen ladan l soti san tach epi. Lakay la konn gen manje, men pa gen chabon. Defwa tou konn gen chabon, men pa gen manje. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. Pou w al jwenn san viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen. Ou menm ki abandone, Jezi bezwen w. Gade, li di, nenpòt jan w ye, nenpòt eta ou ta ye, ou mèt vin jwenn li. Gade, ou te mèt wè ou pa gen plas nan sosyete a, men ou mèt vin jwenn Jezi, l ap repare w, l ap fòme karaktè w. L ap fè w vin kichòy, paske li konn pran moun nan fatra, nan fimye, li mete yo pami lè gran. Ou bezwen resevwa Jezi maten an, ou menm ki san Jezi, nan dènye jou a, ki kote w prale lè twonpèt la va sone? Kiyès ki pral avè w? Èske w ap dakò pou w al boule nan letan de fe? Èske w ap dakò lè twonpèt la sone pou w pa ale? Peze, peze, peze. Bondye beni nou. Bondye beni w, pastè. Non. Kòman nou ye? Ba nou lajè, kenbe. Nou kontan wè w nan non Jezi ki gen pouvwa. Fè grimas menm. Maten an, Mèt la gen yon mesaj trè espesyal li konfye m pou m ba nou. Mwen pa t konnen Talè, avan tou, avan tou, kisa k Jezi an? Jezi, se yon mesye, se yon sovè. Nou tradui l antanke yon mesye. Pas, pas, ban m di w. Wè pou le moman la, vant mwen ap kòde la. Olye w ap pale m de Jezi, mande m kisa k Jezi an. Si te gen Jezi, jan m ap pase mizè la, e la m ta ye frè. Mande misye non. Tann mwen, èske n ka prete m kèlke minit jis pou m esplike nou kiyès ki Jezi a? Nou pa ka prete w, bon w pran l deja. Non. Ou pran l san otorizasyon nou. Non. Ok. Mwen vle fè yon brèf pale nou de nonm sa a yo rele Jezi a. Nonm sa a yo rele Jezi a, li se yon sovè. Ou konn sa k fè m di l se yon sovè? Nou konnen Bondye li menm, li te kreye syèl la avèk tè a, ak tout sa ki ladan l. Li se yon sovè pou ou oubyen pou mwen? Li se yon sovè pou nou tout, paske li pa t ap renmen nou Pou ou, papa, li pa ka sovè pou mwen. Pou grangou, pou moun k ap mouri grangou yo. Peze, peze, peze. Peze! Men mesye, kòm m wè nou pa sou resevwa Jezi a, m kite nou ak volonte nou, mesaj mwen pou nou, mesaj mwen pou nou, mesaj Jezi. Alò mesye, bòn nouvèl mwen pou nou maten an, sèke Jezi renmen nou. M pa ta swete Jezi retounen l vin jwenn nou nan sa nou ye a. M ale, m lèse nou ak volonte nou. Advèsè m ap tonbe pa pil. Voye zòn nan wouj wouj. N ap mache sou kadav. Ey, frè m sè m yo, bon m di nou. N ap evanjelize se vre, men n pase lòt bò a. M wè yon moun kouche, sitou e nan yon lari l ye, nou pa, e pou n te gade pou n wè kisa l genyen. Sa n panse, ann tounen pou n wè, pou n al wè kisa l genyen. Monchè, l t ap enpòtan wi, sèvitè. Ann rive wè sa l genyen. Ebyen, ann ale. Peze, peze, pastè, peze, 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 pastè. Ou tounen pas. W ap fè drama sou nou. Sa grangou sa w ap preche. E pou ou menm. Sa m t ap di nou an, se yon maladi kanmenm wi. Genlè se yon kokobe. Grangou la w ap manyen. Ou fin toumante nou, al toumante l tou. Priye pou li pou l geri. Ou paralize, yon kokobe li ye. Pa Ras, èske w panse Bondye ka geri? Bondye w la ka geri. Si Bondye w la gen pouvwa, fè l geri l epi tou m ap tou asepte Bay kokobe a vag tande papa, se pa sa w vin fè bò isi a toumante m. Zanmi m, e maten an, se lè pa w la li rive. E menm jan, pandan Pyè avèk Jan, yo ta prale nan tanp la, yo ta pral lapriyè, epi yo wè, nou menm k avè m nan, nou pral fè lafwa. Wè, nou pral fè Bondye egzèse, Bondye pral egzèse pouvwa l nan jenòm sa. E menm jan pandan mesye yo, Pyè avèk Jan, yo ta prale nan tanp lan pou yo t al lapriyè, epi yo te kontre avèk nonm nan ki te devan tanp lan ki t ap mande, epi yo te pase lòd, yo te di yo pa gen lajan ni lò pou l ba li, yo te pase lòd pou l te leve l mache. Ebyen, nou pral aji fwa nou, e pou jenòm sa a, e pou Bondye li menm li kapab fè l leve pou li mache. Oh, li bèbè. Li bèbè. Men èske w kwè Bondye ka delivre w maten an? Depi jodi a menm, a la manyè de Jan avèk Pyè, pandan yo ta prale nan tanp lan, yo te konseye a nonm nan, ke menm lespri sa a ki te avèk mesye yo, dans le puissant nom de Jésus-Christ, mwen deklare o non de Jezi, libète! O non de Jezi, libète! Tout espri paralize, espri granmoun bèbè, kounye a menm, ale nan bouch ou, retire espri a, sòti! Kòman w rele? Kòman w rele? Dans le puissant nom de Jésus, kounye a m derasine tout espri malefik ki te nan lavi w kounye a, sòti! O non de Jezi! Kòman w rele? Kòman w rele? Kòman w rele? Pale o non de Jezi. Kòman w rele? Pase lòd kounye a. Pale o non de Jezi. A, ke langaj ou klè kounye a o non de Jezi. Kòman w rele? A, pale pi fò pou moun k ap swiv yo ka wè mèvèy Bondye. Kòman w rele? Dans le puissant nom de Jésus, kounye a m pral pase w lòd. O non de Jezi, espri granmoun kokobe. Yo pral soti paske la parole dit devant la présence de Dieu, tout genou fléchisse. Kounye a menm pase w lòd. Leve o non de Jezi. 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 Frape men w bay Bondye glwa paske li fè l deja. Frape men w bay Bondye glwa. Frape men w, ban m men w, ban m men w, ban m men w. O non de Jezi, kèlkeswa espri ki rann ou paralize. Dans le puissant nom de Jésus Christ. Kounye a m pase w lòd. O non de Jezi. Leve, leve, leve. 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 O non de Jezi. O non de Jezi. Leve, leve, leve. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Pase w lòd. Kanpe dwat. O non de Jezi. O non de Jezi. Kanpe dwat. O non de Jezi. Tout espri ki nan kò sa. Kounye a menm. Mèsi Senyè. M deklare tout espri pa dakò pou tranble. Kanpe dwat. Leve men w. Di mèsi Senyè. Di mèsi Senyè. Di mèsi Senyè. Ban m Jezi. Ban m Jezi. Jezi le gran. Ban m Jezi. Ban m Jezi. Yon san ki pi, yon san geri. Se san sa ki ban mwen lavi ki pa pe janm fini. Yon san k blanchi, yon san k lave. San sa kase kòd peche ki te mare. Tout dèt mwen peye, peche m yo lave. Gras ak san Jezi ki te koule. Wi, tout dèt mwen yo peye, peche m yo lave. Peche m yo lave. Gras ak san Jezi ki te koule. O glwa ak san anyo sa ki retire m nan lanmò.